Ye o. Depi avanyè m rele Michael, m di Michael m pa santi m byen, bagay la fè m mal pa anndan. M rete ap tann li la, li pa janm vini. Se ka fè m al lopital wi. Shit. Kijan w ye la boo? Anfòm. Kisa w gen la? Bagay m k ap fè m mal. Tèt chaje. Men ban m di w non, depi avan ou di m ou avèk anba kè ou pa t al lopital la? Tann dat m di w sa Michael, kounye a w resi vini, e si m t ap mouri? Ebyen ann ale boo, ou konnen fò m te fè de dilijans, de seri de bagay. Paske w konnen bagay yo pa tèlman fin bon. Ann ale boo. Jis ki bò? Mwen prale nan yon sant ki la, yo te gen yon kanpay yo t ap fè. M prale la menm ansanm avè w. M pa ka mache non. Ann ale baby, m a mande w woulib nan wout la. Li fè m mal non. Li fè m mal. Li pa t ap fè m. E venn ou ap chèche. Wi. Li pa fè w mal. Rale men w, rale men w. Talè, talè. E fè venn nan la ankò. Mesye, sa difisil. Ou jwenn li? Wi. Ret la, ret la, ret la, ret la, ret la. Bon, ma chérie. Wi. Ah! Ok, ok, ok. Ok. Ret la, talè. Fè men w konsa. Double ponyèt ou. Mwen ap mouri. Sa p ap touye w. Ouh. Ay. Woy. Ban m sa li ka rete sòl. Woy. Ok. Ou pa ta fè mal, pa fè mal non. Oh. Oh. Talè. Ouh. Li pa fè li pa fè mal, li pa fè mal. Ok? Ya. M fini. Wi, m fini. Kòman w santi w? Wi, alò mwen ti konprime dò. Wi. M ap ba w konprime. Leve, leve, chita. Wi. M ap ba w sa. Ou konprime sa? Wi. W ap bwè de. Youn maten, youn apremidi. Men fò w manje anvan, wi. Ok? Ou tande kouman m ba li? Sa pou m ba li youn maten. Youn maten, youn apremidi. Fò l manje avan. Wi. Si l pa manje. Non, fò l manje avan. Si l pa manje, l ap dekonpoze. Sa pou l bwè. Talè. Hey! Gad on zen. Oh, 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 oh. E poutan, pou jan m wè Michael t ap pouse kò l avèk mennaj li an, de kesyon de mennaj li an. Mwen m panse l pa malad wi, epa l te malad? Oh, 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 zen sa, fò m lage l nan baz wi. Epi Michael menm manje l pa ka manje non. Anfen li bezwen fanm. Antouka, ban m rele baz. O, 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 o. Alo! Kòman nou ye la menm? Ban m di nou yon bagay. Ki bò nou ye la? Ah, ok, dakò. Pa gen pwoblèm. M ap pull up sou ou kounya la. Zen sa twò cho, fò m ba ou l. Oh, pitit. Ok, madanm. Dakò. M ap vini kounya. Ok. Oh! M sezi. Fò m al bay zen an, wi. Depi w wè tifi sa rele m la pou yon zen. Kòm m pa konnen ki zen l pral ban m. Ban m pase nan baz pou m ka pe tann li. M pa konnen ki zen l pral ban mwen. Antouka, ban m ale. Ok, dòk la. Dòk la, men mennaj mwen pa menm pran medikaman non. Ah, men fò l ta bwè. Bebe, fò w bwè wi, men bwè grenn nan gwo kòf la. Ok? E, m pral preskri nou yon medikaman pou trètman kè a, ok? Dakò. Pou nou achte l, epi pou nou li ka pran trètman an. Tout bagay ap rezoud, ok? Men dòk la di m konsa, si li rete fè menm yon de twa semèn avèk maladi a, li ka mouri. Non, se pou l mouri, li p ap mouri. Depi l swiv trètman, li p ap mouri. Ok? Depi l swiv trètman, li p ap mouri. E sou yon semèn, vin pran rezilta. Sou yon semèn, vin pran rezilta. Antouka, mèsi. Li p ap mouri, ok? Paske gen moun ki pi mal pase l ki viv. Dakò, ok, mèsi anpil. Ah bon, ok, cheri, ah bon, ok. Se nou te pran piga yo gen lè fò mal, wi. Chita m. Ok, ou konnen jan doktè a di an, kòm li gentan bay papye sa di pou nou fè tretman an fò n bezwen 30 mil dola men li ba nou randevou an pou n te ka al de egzamen pou n wè kòman kè a ye. Men antouka medikaman sa yo fò w bwè yo. Ou konprann? Epi èske w pa pale avèk manmi an tou? Li pa di w anyen kòman si l ka ede nou nan bagay yo? Manmi an? Li di mwen fò m gen mennaj. M fè mennaj mwen. Di mennaj mwen sa pou sa m gen mennaj. Ou fè tout sa w kapab avè m. Pa gen pwoblèm. Mwen pral tcheke kòb epi tou sa k tonbe, mwen m ap di w. Ok. Dakò. M ap vini tande. Ok. M ap pot bagay pou ou. Ok. Fè pridan. Depi w wè tifi sa rele m la epi l ban m ti tèt zen sa, kòm m pa konn ki ti tèt zen l ye, m ap kanpe tann li la. Li tout tan li gon lè, li gon zen pou li bay moun. Depi w tande se e zen an yo pral ban mwen la, m mèt pèdi ti tèt lajan an la, fè m pran ti tèt zen an pou mwen. Antouka, m ap tann li. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm madanm e ou menm? Sa w konn bèl konsa ou menm? Ki bò sa piti ou ka bèl? Talè m gou ti tèt zen an kot lòt moun yo ye m pa wè yo. M wè yo poko rive nan baz non, m pa konn sa k ap pase yo. Konn ki zen m ap mache bay la piti? Lage l sou mwen non cheri. Ou pa konn Michael? Wi. Ti patnè ki renmen avèk ti sexy a anlè an. Li malad. Sa l genyen? Dam nan malad. Sa l genyen? Li malad nan kè. Li pa vle moun konnen. Kòman, li fè sida oubyen kòman? Nan kè l malad. M pa konnen e zen wi, m tande m di, yo pa vle m kite moun konnen w menm. Eh, ebyen Michael pran nan twa wa. Sezi ou menm. Kot lòt moun yo? M pa wè yo, sa k pase menm? Yo poko rive non baz non. M poko konnen, m pa konn sa k pase yo tou. Men se pa blokis ki rive yo tou, m pa konn. Ou menm tèlman sezi, mwen menm, ou menm, mwen menm pou m konn yon zen, pou m pa lage l, pou m pa mache di tout moun sa ou menm. Kòman tifi sa? Oh! Eh, ou pa wè kijan tifi a t ap mache tou, ou wè kijan l te ye? Toujou sou. Wouy, manman! Kèt mesye. Se pa dat m ap tann misye la, l poko janm vini. Rele nèg la pou pale yon bagay avè l. Kèt mesye. Sasou di m malad e m pa gen kòb menm, tout moun tcheke. M pa wè anyen m ka fè menm. Antouka, ban m tann misye. Oh bro, e pa dat m ap tann ou la non menn. Poze wi menn. M la lontan wi menn. M ap chache w m pa ka wè w, sa k fè baz? Poze baz, sa k ap fèt menn? E pa dat m rete la menn m ap tann ou. Chita non baz. Monchè ou konnen m nan wout la lontan vre men ou konnen m t ap chache, m ap chache jis m poko ka jwenn ou. Tèt chaje. Apre sa sa k pwoblèm? Monchè, on pwoblèm m gen la wi menn. Ki pwoblèm? Eksplike m. Pou m di w byen baz, m gen pwoblèm akoz de mennaj mwen an menn. Manzè malad menn. Manzè malad nan kè menn. E ou konnen nèg pa gen anyen nan men yo, bagay sa yo menn. Kisa w pral fè? Ou pral lopital avè l? Monchè, m al lopital avè l, doktè fè m konnen l malad nan kè. E pou yo fè yon bagay pou li, se yon tretman yo di pou l pran. E yo di m konsa, si m kite l avèk bagay sa, pa ka pran anpil tan ansanm avè l ankò. Non sèlman kè a anfle, men lè fini tou l ap pike bagay sa yo. Yo di manzè ka mouri menn. Ebyen kounya la. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm baz. Sa ou menm? Michael menm travay li pap travay. Hee, menm manje Michael pa ka manje non. E sa l ap fè ak ti dam nan menm? A m pa konnen non. Epi kouzin nan te tèlman renmen ti dam sa pitit. A bagay sa kòm Michael pa gen kòb, sa e sèl kouzin mwen k pou di yon mo pou ti dam nan pitit. Men kouzin m nan renmen l anpil wi. Antouka m ap swiv pou m wè kòman ti tèt zen sa ap fini. E mwen menm fè m la pou m wè kòman ti tèt zen sa ap fini. Mwen menm fò m la tou. Si, zen wi, jan m renmen zen. Bay ti fi an kòb tou, wè de sa. A m pral pale ak kouzen m nan pou m wè kisa kouzen m la fè pou tifi sa pase kouzen m nan renmen tifi anpil. Se vre. E fè m ap la pou m wè kòman ti tèt zen sa ap fini. Zen wi. Jan m renmen zen. Antouka m prale la. N ap wè. N ap pase nan baz pita yo pou nou wè si lòt medam yo ap antre. Ok, pa gen pwoblèm, m ale. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Adje, tifi sa toujou gon zen l ap pote ban mwen. Kounye a, tande kouman li vin lage yon ti zen sou lestomak mwen. Mwen menm pou m pa ta kenbe zen sa, m ap la pou m swiv m wè kòman zen sa ap fini. Monchè, sèl konsèy mwen m te ka ba ou, se jis lage pye w epi kite moun ki ka ede l la ede l. Monchè, lage pye m nan se yo menm. Men w konnen m renmen ti dam lan anpil menn. E m pa vle pèdi tifi a menn. Imajine w, si m kite l pou patnè a ede l menn. Li pral tounen nan vi wi menn. M ap tou pa gen fanm ankò. Non, men fò w konnen sa ka rive nan lavi. Dèfwa nan lavi, ou gen dwa wè moun ki ka ede l la. Jis sa ka rive ou menm ou renmen l, li menm li renmen w. Men depi ou wè moun nan li ka ede l, se jis lage pye w. Yon lè konsa, ou gen dwa wè li rete jis li byen sou ou ankò, li ka retounen ansanm avè w. Men nan moman sa a, se sa w wè m di w la, se jis lage pye w, kite moun ki ka ede l la ede l. Tèt chaje menn, tèt chaje. Apre sa, e bagay madanm ou an. Bon, pwoblèm ki genyen, ou sonje patnè m te zanmi ansanm avè l la? Depi lè patnè a li fin tiye madanm mwen, li vyole pitit mwen, yon pakèt lòt bagay ki pase antre nou ankò. Depi lè sa a, sa fè m vin pa fè moun konfyans ankò. Pwoblèm ki genyen, mwen gen yon revanj pou m tire. Jis, se yon bagay m ap kontre. Men dat bagay sa pase menn, anplis se pou yon moun ou konn ki bò w ap jwenn antouka, fòk Bondye konnen menn. Enben bro, sa m ap fè menn, m ap oblije ale menn, ou konprann? Sa vle di kèlkeswa jan sa ye, m ap fè sa w di m nan menn. Enben pa gen cho menn. Kòm e zanmi m ou ye, baz mwen ou ye menn, fè w konfyans, m ap fè sa w di m nan. Ya, pa gen cho menn. Dakò baz mwen. Dakò bro. Shake menn. M genlè pa gen lechwa non. M ap oblije fè sa l di m nan. Kouzin. Oh, kouzin. E ou menm mwen k ap tann la wi, ki fè ou wè m kanpe la. Paske m pa ka al nan lonbraj la. Kòman w ye kouzin? Anfòm kouzin. E ou menm? Bon ou li, depi w pran lari kouzin, fò tout bèl. E? Ah, ou konnen. Lè w ap pran lari. Antouka, yon ti tèt zen m genyen la. Kòm e kouzen m ou ye, m sipoze mete w okouran de sa. Ou sonje ti dam ou t ap pale de li kòman w renmen l anpil la? Wi, wi. Sasou! Wi, wi, wi. Ti dam sa a, ke m pran nouvèl ke li malad, m tande, m pa konn se malad, m tande maladi kè, m pa konnen. Men, paske ou konnen ti gason ki rele Michael la, li pa nan yon travay, se yon kote l chita bagay. Kwè m, mwen sa m ta di w, e sèl ou menm ki pou di yon bagay pou ti dam nan. Si w renmen l vrèman. E dayè, m te byen renmen ti dam nan pou ou. Brèf, kouzin, sa w di m nan vrèman, sa vrèman fè m mal paske m p ap ba w manti, kouzin w vrèman renmen demwazèl la. E m panse ke sa ap yon bon okazyon, m ap pase wè l. E depi l asepte pou l renmen avè m, m ap prè pou m ede l nan tout bagay yo. Men si vrèman ke li ta kenbe menm desizyon an, li pa asepte, m p ap ba w manti kouz, m dezole pou li, paske m renmen l men m pa ka ap gaspiye san m pa konnen kote mwen menm m pral benefisye demen. Bon, kouzen, paske si l wè, si l konnen ke li malad vrèman, ou konnen, depi moun nan wè li malad, lòt nèg la pa ka fè anyen pou li, lòt nèg la pa ka jere l, ou pa konnen l ap al kouri reponn ou? Vrèman, sa w di m nan vre, se yon bòn okazyon, kouz. M ap pase wè l, epi nenpòt sa k tonbe, m a di w. Ok, si tout bagay regle. Yon lè konsa, w avè l, n a fè ti foto, distre nou, n a voye ban mwen. Ou pa bezwen pè, kouz. Dayè, m byen renmen l pou ou, kouzen. M ap jere sa, kouz, m ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, wi. Ok, kouzen. Dakò, kouz. Eh, pitit. Premye gras a se ou menm. Anfòm la, dat m kanpe la m ap tann ou m pa janm wè w, sa k pase menm? M pa t gen non pitit. Kwè rete m rete nan wout la la epi tou m pa tèlman kòmsi m mache lan. Ok, m konprann. Apre sa, kijan w ye menm, kijan fanmi an ye? Anfòm? Ou konnen m la pitit m pou zen. Wi, men pou zen m rele w, pa konn ti dam sexy ki ret anlè an pitit. Ti sexy a? Wi. Ahan. Ou pa konn mennaj li an non? Sa p ap travay la. Ti gason ki sexy an ki yon ti jan nwa. Ahan, ahan, m konnen, m konnen. Oh, pitit. Oh, oh. Ti dam nan malad lan kè. Hey! Sa w di m la? M pa ka pa vin di nou sa. Yon li di m sa tap, m gentan di fò m vin di sa lan baz. Mezanmi! Ou gentan konnen. Ah, epi ti gason pa p menm travay menm non. Hey! Men zen, a kisa, a kounya, a kisa l pral, li pral ekipe ti nèg la, ti fi a la? Mande m pitit. E jan w wè a, jan w tande a. Mezanmi, bagay yo anpil. Mezanmi. M tèlman sezi ou menm, ti dam nan malad nan kè. Epi ti dam nan jan zizi menm pale l pa ka pale ansanm avèk moun. Bondye fè sa tou. Sa poko rive l. Li fenk koumanse ka wè. Mezanmi, ou rete kè m wi. M tèlman sezi ou menm lè m tande bagay la. M di fò m vin di sa la anba. Di m. Oh, pitit. Oh, kounya, se la nou fè baz la kounya? Non, non, non. Kòman w ye? Nou trè byen gras a Dye, wi. Di m non, sa. Zen an m t ap esplike ti manzè la. Bon, ou p ap janm p ap esplike yon moun yon zen ou menm. Ou ban m zen an, men poukisa w al di lòt yo sa? Non, mezanmi, ou konnen fò m mache di bagay sa nan peyi a mwen menm wi. Oh, ou menm, epi jan ti dam nan fè pòz, m bagay, m sesi, m se lòt, kòmsi l pa ka kase yon ze ou menm. E vre wi. Ti dam nan l ap mache l ap fè stil sou moun. M sezi, lè yo di m sa wi, pitit. Epi ok, ban m mete nou alèz kounya. Antouka, kòm mwen gentan sot jwenn avèk kouzen m nan, mwen gentan mete kouzen m nan okouran de ti dam nan malad. Ou konnen, nou konnen kouzen m nan, m te gentan di w. Kouzen w nan mawozo l ye tou, wi, li menm. Kouzen m nan renmen m. Bon mawozo a li. Oh, ou bagay fenk tonbe, ou gentan mete kouzen l lan okouran. Kòman pou m pa di l sa? Ou serye? Kouzin mwen renmen ti dam nan anpil wi. Li renmen ti gwo mawozo ye, m santi m ta bat li nan tèt si se te kouzin li te ye. Tou kòm li pa anyen pou mwen. Lanmou! Lanmou e konsa, lanmou e sa. Antouka medam, kòm mwen gentan di kouzin m nan sa, si toutfwa ke kouzin m nan ta rive al kay ti dam nan, ti dam nan vin reponn li renmen, bwen. M pa wè tout, m pa wè lòt chwa pou m ta fè. Ti gason an pa pran kouzen nan vye kouzen Ok, ok. Si l Menm ke Michael pa gen lajan, li bon, oh, li bèl ou menm. Oh, mezanmi, oh. Yeah. Pale, m ap pale avè nou, nou tande m, ok? Antouka, si kouzin m lan rive bon sou ti dam li di l renmen an, mwen menm kòm Michael pa gen kòb, l ap rive pou mwen. L ap vin pou ou. Oh, ou menm. Sa nou panse? An m pa renmen sa avè nou, si nou nou baz sòb li menm li pa gen kòb. Ou gon ti zye pou Michael, ou jan m ap tande a. M pa anpil, m pa anpil, men m gon ti kal pou li. Michael pa menm gen lajan. Michael pa menm gen lajan. M ap jere l, m ap jere l. Ou ap jere l, ou pa lajan. Kòman m pa ka ba li a, si m renmen l, li menm li ka gen kòb. Ebyen sa Gaëlle, e bon ou gentan gen nèg deja ou gentan gen mennaj? W ap lage l nan men m? Ou te gen, ou te renmen nèg la la? Non Gaëlle pa gen mennaj, e jan m tande l ap pale a la. Michael pa gen kòb non timoun, sa k bon pa Michael, gen Michael. Nou pe la. Kòm mwen te di nou konsa ke mwen pa, mwen, èske m te di nou m gen mennaj? Menm lè m te gen 50 mennaj, depi m renmen nèg la. Valè pou nou gen sa Gaëlle, oh, sa L ap geri m. Li renmen m oh. Hey! Ebyen, nan, nan, nan. Antouka, an nou met tèt ansanm ke si ke kouzin nan ta vin arive bon, mwen m ap pran nèg la si tankou tou, nèg la pa. N ap fè kay la antre nou. N ap fè kay la antre nou. Pou kote n ap fè timoun, an nou fè bò isit tande, an nou ale do. Oh oh. Bonswa, doktè. Bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm, wi. E, jan w te di m pou m ba l medikaman yo, mwen ba li. Li toujou santi l sonografi a ba li. Kòman w santi w? Toujou menm jan an, dòk. Nou pa bay medikaman an? Mwen ba li, li pa pral kalme doulè a, men ou konnen aprè sa l toujou retounen. Ok. Bon. La, m gen rezilta. Men, m pa gen bon nouvèl pou nou non. M pa gen bon nouvèl. Kisa l gen nan kè a? Yo di a bout lopital la, l ap entène. Si l pa entène, li ka mouri. Men. Li sipoze ret lopital la, li ka pran trètman. Ok? Li ka pran bon trètman. Men dòk, m fè tout chèk, m poko jwenn anyen. Men fò w ta chèche l. Lavi l enpòtan. Ok? M pa gen bon rezilta, m pa gen bon rezilta pou nou la. Ou wè kijan bagay yo ye? Ou wè kijan bagay yo ye? Sa vle di, fò l entène jodi a. Rapid, rapid fò l entène. Ebyen, m pa gen pwoblèm non. M mèt kite l la, epi m al gade pou m wè kisa m ka fè. Anben ale. Antouka, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Woy! Wi, m ap vini tande. Ok, pridan. Dakò. Wi, alo. Alo, kòman ou ye Sasou? Anfòm, e ou menm? Mwen trè. Trè byen, gras a Dye. M pran nouvèl la wi, men kisa w genyen menm? M malad, m malad. M pran nouvèl ke se nan ijans ki nan zòn nan w ye. Silvouplè, èske m ka vizite w? Wi, ou kapab. M panse ke ou p ap regrèt. M p ap regrèt kisa? Oh. Prezans mwen ka enpòtan. Ou kwè sa? Wi. Mwen pou le moman la, kounye a, e lajan m bezwen paske m malad, m pa ka nan tankou pèdi tan pale avèk moun. Ou tande m malad, m malad grav. Se byen, m konnen m p ap kenbe w nan telefòn nan anpil. M ap rive wè w lopital la. Se ke m te rele w pou m konnen si w ap asèpte m al wè w. Pa pwoblèm. Dakò cheri. Pou mwen ka rive wè l lopital la, pou m konnen kòman m ka fè. Sa yon jenn gason wi. Li pa ta frape. Ou konnen ou pa ka pale anpil, ok? Ok. Ou konnen ou pa ka pale anpil. Ou malad deja. Wi, Jezi. M ap vini. Appelez-moi. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? M ap vini, m ap vini. Oh, Sasou. Bonswa, cheri. Bonswa. Kòman w ye menm? Anfòm. Kòman w santi w? M pa bon menm non, m pa bon. Kè a ban m pwoblèm. Vrèman, mwen w pa nòmal. Men, gad kòman w ap soufri. Epi patnè a menm pa menm ka ede w. Mwen m tou prè. Ou serye? Wi. Nan moman m ye la, pa gen de bagay sa ou sipoze ap pale m non, nan moman m ye la. E mwen malad, m malad grav, nan moman sa pa de bagay sa w ap pale m nan mennaj mwen pa ka ede m sezi. Moman la m malad la la e li menm k ap degaje pou l k ap fè sa l konn pou l te ka ede m. Mwen pa ka di w k ap vin pale avè l. Li di konsa de mwen. Antouka cheri. M pa ka pale anpil, depi kè di m pa ka pale anpil. M wè w vrèman mal. Ou pa ka pale anpil vrèman. Menm si wè w nan eta w ye a, m toujou renmen w. Lanmou m gen pou ou trè fò. M ap kite w a de chwa sa yo. M la disponib pou ou. Nenpòt lè li ye a, depi w deside, rele m. Men sanzavwa ke ou pa asèpte m nan vi w, m p ap ka ede w. Kè w di wi. Sa vle di pou fòk ou ede m e si mwen. Men m renmen w cheri. Se pa pandan w gen pwoblèm nan m renmen w depi avan sa ou konnen trè byen m renmen w. Sa vle di pou w ede m pou sove lavi m fòk m renmen avè w. Wi. Oh. Dezole. Paske m gen mennaj deja. Ou konnen m gen mennaj. E m renmen mennaj mwen. Ok, m p ap ka rete, m p ap ka fòse w nan moman an vrèman. De tout fason m prale, wa rele m. Dakò cheri, konpòte w byen. Mesye o. Se vre tout moun ap pale de Michael, Michael, Michael. Li pa ka fè anyen pou mwen. Men m renmen l. Men m malad la. Jenòm sa ka byen ede m. Wi, wi. Ka byen ede m, men l di m konsa fòk mwen renmen avè l avan. Wi. Men ka sa m ta fè men ti gason an vini la vin wè m. Li fòk li ede m. Depi l ta ede m fòk m ta renmen avè l. Men Michael pa ka jwenn anyen nan lari a. Kè m grav. Ban mwen rele l mwen mande l pou m esplike l bagay sa. Pou m wè sa l ap di. Ouch! Alo? Alo mon amour, kijan w ye bebe? Ou konnen m la, m konnen. Sa k pase non, doulè a kalme? Non, l pa kalme non. Jiskaprezan e ka yon zanmi m ye mwen ye la wi, m ap fè ti moun wi. Sa m a jwenn pou m te ka vin kote w nan lopital la, menm si mwatye kòb la. Fè tout sa w kapab pou mwen. Si mwen e pa akoz de ou paske ou fè tout sa. Ou fè tout sa w kapab. Ou sove lavi m. Men, sa k pase, bebe? An pasan, yon ti gason ki rele Jeff, m pa konnen si w rekonèt li. Non, m pa rekonèt li. Li vini, li vin wè m nan lopital la. Epi li te di m konsa ke, oh, si pou mwen. E pa patnè w te raple m ou te di m k ap pale ansanm avè w la? Oh, sa k pase? Li genlè tande yo di m malad. Kounye a, li vin nan lopital la vin wè m. Kounye a, li di m konsa ke si pou l ta ede m, fòk mwen marye avè l. Kisa w wè nan ka sa? Waw. Nan ka sa, ka vrèman konplike. Ou pa gen lanmou, m pa gen lechwa, m pa gen lechwa. Baby, ban m di w, sache que mwen Sache que m renmen w anpil e fò m di w tou sa k ap rive w jodi an se yon etap li ye. Sa vle di nou ka ap soufri jodi a nou pa konn kòman sa ye. E non plis mwen pa ka gade w menm k ap soufri paske mwen pa gen mwayen pou m ede w vrèman malgre m fè tchèk m pa jwenn anyen. E doktè a te pale m li te di m depi w fè yon tan donk ou ka mouri. Sètadi Bebe, m pa gen lechwa. So, w ap jis oblije aksepte, byen ke paske olye ou mouri, ou pa egziste sou tè sa ankò, paske se pi gwo mal mwen te ka fè. Mieux vaut w ap viv. Epi tou, petèt yon jou, on ne sait jamais dans la vie. E m ka di w tou, reziyen w bbe, aksepte. Olye ke, olye m pèdi w nèt, olye m pa gen w nan vi m ankò, olye w pa egziste sou tè sa ankò, mieux vaut w ap viv. Paske pou w pa egziste ankò, y ap pi gwo doulè pou mwen. Men, ou pa gen lechwa bbe. Men ou vle m fè sa? Nan ka sa, m pa gen lechwa, jis lè n a rankontre nan lari, n a gon lòt story, men sache que m toujou renmen w. Je t'aime, m ale. Kyèt mesye. Malgre tout sa m fè men se pa fòt mwen. Kounya konsa m pèdi yon moun m te renmen. Kòman m pral fè mache nan lari a? Kounya la pou pwòp zanmi, moun ki te wè jan n ap fonksyone, kounya pral griyen dan sou nou. M pa kwè m ap kapab non. Shit. M pa t janm panse se mwen ki t ap nan pozisyon sa. Toujou menm jan, m gen lè ap mouri jan m wè a. Ou pap mouri, ou pap mouri. Ok. Wi. W ap jwenn trètman pou sa. Y ap fè w mal anpil? Kwè nan Bondye epi tout bagay ap rezoud, ok? M kwè nan Bondye. Tout bagay ap rezoud. Ou kwè Jeff ki ta rele m? Ban m rele l non. M fè l konnen. Michael aksepte. Wi, se pa sa m fè men m pa gen lechwa. Manman Michael se vre men li pa gen kòb e m pa ka ret mouri. Alo Jeff. Alo cheri. Sa lwen? Ou gentan rive lakay ou? Non, m pa ko rive non. Oh. Ou ka rive kote m nan lopital la ankò silvouplè? Ou pa lwen? Kounye a la menm? Wi. Ebyen dakò cheri, m ap rive kote w. Talè. Oh, w ap soufri toujou, be? Kòman w ye menm, cheri? Toujou menm jan. M pa t ko rive twò lwen non lè w rele m nan. M te tou prè a la, m tou pa rive lakay la, m retounen tousuit. Sa m wè wi. Anfèt, m pa gen le chwa. Kòm ou di m se pou w ede m, fòk m ale avè w, m pa gen le chwa. Ok. M prè pou m kite Michael. Just pou m ka oblije viv paske Michael pa gen pou l ede m. Men mwen, m aksepte pou ede m. M pa konnen. Toujou renmen m. Kounya chwa e nan men w li ye, èske w toujou renmen m? Wi cheri, m toujou renmen w e m p ap janm pa renmen w, m pwomèt ou sa. Men, kisa ke ou menm ou prè pou pwomèt mwen? Lè w fin bon, si Bondye ba w lavi, èske w p ap brize kè m? Non. Paske m ka konprann nan moman an ou malad, ou gen dwa oblije ansanm avè m. Epi lè w fin gaya, m panse ke m pral viv yon bòn vi ansanm avè w. Poutan ou menm e pa sa w wè. Wi, m aksepte. A tout kè w? Bon. Cheri, apati de jodi a la, kòm ou remèt mwen kè w, e m ap fè tout sa k posib pou m jere l etanke gason. Ou pa t kwè ke mwen te renmen w, m pral fè tout sa k posib pou m pwouve w lanmou m gen pou ou trè fò. An palan de sa, konbyen kòb doktè a mande? Li mande yon 30 mil konbyen goud li m kwè l mande yo, 30 a 40 mil goud konsa. Li te mande pou yo pou fè trètman. Ebyen, ok cheri. Kote doktè a? Li sot deyò a, m pa konnen. M gade pou wè. Dakò. M pral jwenn avè l epi pou l ka siyen papye a pou mwen, pou m ale ansanm avè w, pou m al fè tretman pou ou. Pa pran anpil tan non, paske doktè te di m si m pa, m dire anpil tan twòp, san m pa trete, m ap ka mouri. Dakò bee. M ap fè tout sa k posib ou p ap mouri. Fò m genyen w. Mèsi davans. W ap fè m ri. Wi, se konsa. Antouka, sa se yon istwa k p ap janm efase nan tèt mwen. Li p ap janm efase. M gen damou anba tè, sa p ap janm efase nan tèt mwen. Pou m sove. Ouch! Di m non sa k gen. Dòk, m rele w la se jis demwazèl la m wè l vrèman ap soufri e l gen kèlke semèn la, e m rele w pou m ka konnen èske w ap ka siyen yon papye ban mwen pou m peye w tout depan, tout sa k gentan gate yo pou m deplase ansanm avè l pou m al fè tretman pou li. Ah, ou pral ansanm avè m? Wi. Si w konnen w vin medikaman pou w vin tretman pou li, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Dakò. Sa ki nan tè a, jis m pral siyen ba ou epi, konn sa w ap fè. Men yon sèl bagay se konnen tretman li pran se yon e M pa gen pwoblèm. Fòk ou peye l epi ou si w vle li w ale ansanm avè l. Wi, m prè pou m ale ansanm avè l. Dakò wi. Bwè dousman, oke? Oke, oke. Mèsi wi, doktè. Pa gen pwoblèm, ala bonjou. Atansyon, cheri. Kanpe la, kanpe la. Bon. Gon bagay m pa konprann la. M pa konprann sa k fèt la la non. Youn vin etènèl, yon lòt vin pran l al avè l. Bon, antouka, e yo k ka konnen. Sa m te ka fè a, m fè l jis. Men bagay sa p gen gou menm. Dat m ap chache w. Sa k pase? M te gen yon konfyans kòm pi bon zanmi m. Epi w vin arive, ou tiye madanm mwen, vyole pitit mwen. Men poukisa menm? Poukisa? Ou panse m pa t gen kamera? Enben m wè tout sa k pase yo wi. Se pa mwen menm. Se pa ou menm? Jiskaprezan, ou nan fènwa. M nan fènwa? Wi. M nan fènwa? Talè ou pral konnen. Kòm m wè w se yon inosan, ou mèt lage pye w. Ou wè misye yon kadejakè l ye tande. Michael, Se vre, mwen konnen nou te separe, men, pa gen okenn maji nan mond sa n ap viv lan ki pi fò ke lanmou mwen gen pou ou a. E gras a lanmou sa, mwen vin retwouve fòk gen poze pou nou rekanpe brav. Ban m di w byen Michael, cheri, mwen konprann ou te vle m viv ke m mouri. Men kounya m pa ka di m pou ou, paske moun ki te rann mwen lavi a pa t ap mennen yon bèl vi. E yo arive tire misye. Aprè ou te fin kwaze avèk nou an akoz de vi gang, vòlè, vyole pitit pwòp zanmi l, li arive mouri. Tanpri Michael, se dènye mesaj m ap kite pou ou. Mwen swete w pa inyore mesaj sa. E si sa ta le ka, se dènye wè w ap wè m. E se dènye mesaj m ap ka kite pou ou. Mwen konnen mwen fè w mal, mwen pa t gen lechwa. Bebe dezole si w pa tande m ankò. Petèt nan dènye imaj, omaj, mwen wa wè m nan dènye fwa. Paske m ap met yon fen nan vi m. Je t'aime mon amour. Antouka, m ap kite sa la pou nou. Michael, Se vre, mwen konnen nou te separe, men pa gen okenn maji nan mond sa n ap viv lan ki pi fò ke lanmou mwen gen pou ou a. E gras a lanmou sa, mwen vin retwouve fòk gen poze pou nou rekanpe brav. Ban m di w byen Michael, Cheri, mwen konprann ou te vle m viv ke m mouri. Men kounya m pa ka di m pou ou, paske moun ki te rann mwen lavi a pa t ap mennen yon bèl vi. E yo arive tire misye. Aprè ou te fin kwaze avèk non an akoz de vi gang, vòlè, vyole pitit pwòp zanmi l. Sasou, fon ti ret tann mwen silvouplè, m jis vle pale ansanm avèw. M vrèman dezole e m pat janm panse sa, e sak fè m te toujou di nan lavi nou pa janm konnen ki bò nap rive vrèman. Byen ke mwen pat janm met nan tèt mwen nou te ka re gen yon vi ankò, men lè m reyalize. Lanmou mwen menm avè w lan li pi fò e l pi fò ke tout sa ki egziste. Sache ke m renmen w, m ap toujou renmen w e m retwouve w nan bra m ankò. Je t'aime.